Seleksyon Brezil lan gentan jwe nan 4 kwen planèt la nan tout listwa l. Men, nan yon peyi tankou Kore di Nò, ki sitiye nan Mwayen Oryan, se yon lòt koze. Koz pa gen anpil seleksyon ki rive jwe sou ti bout tè Kim Jong Un nan. Sa anpil moun pa konnen, se ke Brezil avèk Kore di Nò te jwe yon fo match amikal, kote dirijan yo ta pral twonpe vijilans tout yon nasyon. Non pa m se Jude Gaznar, sa se Podcast Bouyi Vide. N ap pran poz la, n ap tounen. Aprè tout tchèk nou rive fè sou enfòmasyon sa, nou rive jwenn yon videyo ke Rada P deja te fè tou pou rakonte istwa dwòl sa. Men avan, n ap prezante yon moun ki te pile istwa sa. Domaj, misye gentan mouri, men yo te rele l Reveran Moon. Lè nou di reveran, sa vle di se te yon nonm legliz. Misye te fòme yon legliz ki te rele Legliz de Linifikasyon, ki pou anpil moun, antre parantèz, se te yon legliz ki te diferan de tout lòt legliz yo, swadizan ki te gen yon ansèyman diferan. Reveran Moon ta pral vin o Brezil pou l te ka anseye plis moun sou legliz li an. Gen moun ki di, swadizan antre parantèz toujou, li te konn melanje diven avèk san l bay moun bwè. Men, aprè misye te vin enstale o Brezil, li ta pral tounen yon gwo fanatik foutbòl. Pou sa, li ta pral envesti anpil kòb nan yon ti klèb ki te rele Atlético Sorocaba. Avèk èd reveran an, ti klèb ki soti nan pwovens vil São Paulo a ta pral viv pi bon jou l. Anplis de yon sant dantrènman modèn, li ta pral rive ranpòte youn nan chanpyona Paulista yo. Bon, tout sa yo pa t etone anpil moun. Avan, sa k ta pral etone plis moun nan, se seleksyon Kore di Nò a ki ta pral kalifye pou Mondyal 2010 lan. Men avan Mondyal la, jan tout ekip toujou fè, Kore di Nò te vle jwe yon match amikal pou prepare seleksyon yo a. Epi, jan anpil nan nou konnen deja, Kore di Nò se yon peyi kote se yon diktatè k ap dirije l depi byen lontan. E li trè difisil pou moun konnen sa k ap pase anndan Kore di Nò. Koz se youn nan peyi, daprè enfòmasyon, ki pi fèmen nan mond lan. Toujou nan kontèks politik ak foutbòl, gouvènman an te nan obligasyon pou jwe yon match amikal. E se la, telefòn Reveran Moon ta pral sone. Yon ti detay, 10 an avan sa, Reveran Moon te konn travay pou Kim Il Sung, se te granpapa Kim Jong Un, ki se aktyèl diktatè k ap dirije Kore di Nò a. Se depi epòk sa, reveran an te kòmanse gen bon relasyon ak gouvènman an. E pou soutni gouvènman l lan, misye ta pral òganize yon fo match amikal antre ti klèb li te konn ap soutni an avèk Kore di Nò. Si sa m ap di la yo ou poko twouve yo etranj, ebyen prepare zòrèy ou. Ti klèb brezilyen an ta pral vwayaje nan yon vye avyon ki te prèske sot tonbe, yon avyon zoukoutap. Daprè deklarasyon gadyen klèb Sorocaba a, lè nèg yo rive nan ayewopò Pyongyong, tout telefòn ak tout paspò tout nèg te sezi. Nèg yo te gen kontwòl sou yo 24 è sou 24. Menm pou yo fè yon ti soti al vizite, nèg yo gen yon nonb de tan pou yo fè nan lari ap vizite. Epi, pandan ti sejou nèg yo, daprè enfòmasyon, nèg yo, yo te mennen nèg yo al rann omaj avèk diktatè granpapa Kim Jong Sil ki te mouri depi nan ane konbyen. Sa k pral pi konplike a, se te jou match la. Lè Brezilyen yo rive nan stad la, yo te sezi wè tout moun sa yo. Te gen 80 mil moun anndan an, epi te gen 30 mil moun kanpe sou deyò ap gade nan televizyon. Waw! Poukisa tout mobilizasyon sa pou yon ti klèb ki soti nan yon pwovens Brezil, ki pa menm gen non, pa gen istwa, pa gen anyen? Men, lè jwè yo kòmanse rive, lè match la pral kòmanse, pou m byen di, lè jwè yo rive sou teren an, yo kòmanse konprann. Koz yo te wè yon pakèt militè, yon pakèt sòlda, ou konnen peyi sa se yon peyi ki gen yon pakèt moun ladan l, yon pakèt lame, ki te nan stad la ki t ap kontwole fanatik yo, menm deyò stad la yo te wè yon pakèt militè. Men sa pa t etonan paske se yon match, se nan yon peyi, epi nèg yo t ap jwe. E jan Atlético Sorocaba renmen jwe, li renmen jwe avèk yon koulè jòn, ki se koulè tradisyonèl yo. Men te gen yon bagay ki te etranj sou tablo afichaj la. Yo te mete nan tablo afichaj la, se te Brezil, Kore di Nò. Kòmkwa se te seleksyon Brezil la menm ki t ap jwe. Donk, tout moun sa yo ki te vin gade match la, 80 mil moun anndan, 30 mil moun deyò, te pran nan manti. Bon, pou m ka esplike nou sa m ap di nou an pi byen, sa pou n konnen, Kore di Nò se yon peyi ki tèlman fèmen ke pyès moun, ke pyès sitwayen, pyès ti jèn pa t konnen nan epòk sa, an 2010, ke milye teren Brezil lan se te Kaka. Se te grav. Diktatè a te, bon, m p ap di diktatè, prezidan an, non, se yon diktatè li ye kanmenm, li te oblije tout moun yo vin nan match la e moun yo te pran seleksyon ki t ap jwe a pou Brezil. Podyab. Se sa antrenè klèb Sorocaba a te deklare kèk ane apre match sa. Apre premye mitan an, lè nèg yo rive nan vestyè a, nèg yo kòmanse fistre. Nèg yo di, kòman ap soti, paske yo wè tout bagay nèt, tout moun nèt konsantre, militè, e diktatè la, ou konprann, tout minis la. Epi nèg yo kòmanse fistre. E se te tout yon peyi kont yon ti klèb ki t ap jwe. Men, pou yon bon chans, m ka di, match la fini 0-0. Aprè match la, reveran ki te mennen ti nèg yo, sa vle di reveran an, moun nan, ki te mennen nèg yo al jwe o Kore di Nò a, misye di, mesye, m byen kontan, paske match la fini 0-0. Paske si match la, si nèg yo te bat Kore di Nò, li menm an swa, ki se yon Kore tou, ki se yon Koreyen, li t ap gen difikilte pou l soti. Donk, an gwo, sa pou nou konnen nan istwa sa, se ke anpil moun pa konn istwa sa. E istwa sa se yon bagay ki reyèl. E ou ka fè rechèch lan pou kont ou, ou monte sou Google, tape Kore di Nò epi Atlético Sorocaba, epi w ap jwenn tout enfòmasyon sa yo. Se de enfòmasyon ki sètifye yo ye, e se ke anpil moun pa pale de yo. E se te yon manipilasyon, byen ke m panse sa m ap di la yo, ou menm ou gen dwa tande yo, men yon moun k ap viv Kore di Nò, ki pa janm kite Kore di Nò, p ap konnen si se te yon klèb Brezil ki te jwe avèk yo, paske nan lis e seleksyon Kore di Nò a, yo afiche Brezil te jwe yon match amikal ansanm avèk yo. Bon, nan ane 2012, reveran Moon ta pral mouri, e Atlético Sorocaba ta pral oblije fèmen pòt li. Men, pi grav toujou, se ke jiskaprezan n ap pale la, pyès Koreyen pa janm dekouvri verite a. Bon, m espere ke ou menm k ap tande pòdkès sa, ou pataje l, m pa konnen, yon fason oubyen yon lòt, li ka rive nan zòrèy yon Koreyen. Petèt, pou listwa e pou laverite, y a dekouvri verite sa.